nou deyò nan peyi a, men yo pa kapab. M ap redi nou sa ankò. Se Ayiti nou soti nou vwayaje, nou dyaspora, men se pa lòt bò nou soti nou vin Ayiti. Sa vle di Ayiti se kinan nou, nou ka met pye nou atè lè nou vle. Nou ka vin nan peyi nou lè nou vle. Ebyen se sa yo santi, n ap travay pou nou retounen nan peyi nou. Ebyen se sa k fè yo menm yo vle blaze nou nan sans pou nou te kapab di w, pou yo vin parèt nan kanal la pou yo vin pran si yo menm ta vle fini. Ebyen pa gen bagay konsa. Tèren an deja okipe, dayè dyaspora gentan fè gòl pou nou, nou kalifye, nou prèske gen kanal nou. Nou p ap fè yo pase wont, n ap goumen pou yo grenadye alaso, se yon bagay ki sal. Sa k mouri zafè a yo. Dyaspora, mare senti w, achte mouchwa pou kriye paske pèp la ap mouri nan kanal la la, rèv dyaspora pa ka pase anba pye. Wè sa m di w la? Mwen menm gen kran, e sa k fè m pa ka koule. Se sa k fè mwen menm m pa ka koule, m vin redi nou sa ankò. Paske m wè dyaspora vle ede peyi Dayiti, m wè dyaspora santi nesesite a Ayisyen. Paske nèg yo vin nan kanal la la, pa bliye, yo pase kote ki pi mal, yo pase kote pou yo ta travay, yo pa janm travay. Pou dat sa la, yo pa te janm parèt. Kòman fè se kon yo prèske fini an, se lè sa yo vle parèt? Enben, Jovenel mouri kite je nou kale, m pa ka ba w manti, nan je kale a, enben se sa k fè tou depi nèg yo parèt m ap gentan wè yo pou m ba yo bwa kale paske je nou kale, sa k te konn pase lontan, li p ap pase kounye ankò, paske nou tout Ayisyen pran responsablite nou, nou pran drapo tankou tout pèp, e se nou k pou defann, ou konprann sa m di w la, enben nan linyon fè lafòs, nou retounen nan san nou ankò, nou retounen nan zantray nou, m pa ka ba w manti, la n ap mouri grenadye alaso, sa k mouri zafè a yo, rèv dyaspora p ap pase anba pye, on bagay konsa li. Si yo te kite m la kote m ye la, m pa may, wè sa m di w la, mwen menm dyaspora, m renmen nou paske m wè nou renmen peyi a, e si e pa sèl mwen k wè, lemond antye wè kòman n ap ede peyi a, ebyen kenbe konsa, nèg yo pa ka vin kraze mouvman an la, ou konprann sa m di w la. Si yo vin an fòm de dyalòg, oke. Si se yon bagay k ap bon pou kanal la ka reyisi, nou dakò. Men depi yo di y ap vin pase kòm chouchou pou yo blaze dyaspora, pase, epi fò m di w, pou yo vin blaze dyaspora pou fè konprann se yo, pou yo vin mete pye yo atè a, non, la pa gen plas pou nèg sa yo. Pase lè nèg sa yo pase deja. Pa bliye, sa la lontan, se pa kounye a sa la. Ebyen jounen jodi a dyaspora frape pye l atè pou l ede pèp la nan sikonstans ke pèp la pa kapab soufri, pa kapab andire ankò. Ebyen se lè sa leta vle parèt. Nou pa vle yo la ankò. Konn sa m di w la? Nou pa vle moun sa yo ankò. Ban nou dyaspora, one love. Alèz. E tande nou. E Chodè Sal yo menn, e si leta ta vini sou lòt fòm, ki reyaksyon pèp Wanament lan? Bon, e pa sèl pèp Wanament la. Di ki reyaksyon chak grenn Ayisyen k ap viv, Ayisyen dabò, paske se pa mouvman pa pou Wanament, mouvman pa pou Feye. Wè nou menm, mwen m soti Feye, m te nan pete kanal la, Dominiken yo te di m fou, men se pa sèl nou ki te vin pete kanal la k ape goumen, lemond, lemond ape goumen kounye a la, lè m pale w de lemond, paske chak, nan chak peyi gon grenn Ayisyen k ap viv, ou konn sa m di w la, e yo pa kont kanal la. Sa vle di se pa yon gè k ap piti, ou konn sa m di w la, w ap wè gen moun k ap goumen menm pandan yo pa Ayiti, ou konn sa m di w la. Ebyen sa vle di si leta ta parèt nan lòt fòm, si leta ta parèt nan lòt fòm, gwo nèg, bandi, ebyen m pa ka ba w manti, nou ka viktim wi, men n ape goumen, nou pa ka fè lach devan nèg yo. Bon nou pa kouri devan lame amerikèn, epi yo menm ki la pou yo ban nou sekirite, yo menm ki la pou ede nou, yo pa ede nou. Epi jounen jodi a pou nou wè prèske jou pou nou delivre, ou konn sa m di w la, pou manje a rive nan bouch nou pou yo bay bakala pou nou dakò, nou pito mouri. Paske si sa kanpe la, nou mouri. Se manje a k prèske kit la. Se sa nèg yo wè, paske yo pa gen bon kè pou yo bay pèp ayisyen sèvis. Yo pa gen bon kè pou yo gade pitit ayisyen ap soufri. Yo pa gen bon kè pou yo gade pwòp san yo ap soufri, nou pa ka manje, nou nan sitiyasyon. Ebyen jounen jodi a, yo wè rèv dyaspora anndan peyi a, yo wè rèv dyaspora ede nou fini kanal la, fini kanal la. Se yon rèv pou peyi Dayiti kòmsi kapab rale yon souf. Ebyen se sa k fè w wè leta vle vini. Paske leta pa gen kenn bò ki bon ladan menm. Se yon bagay ke tout moun ka wè. Leta pa gen kenn bò ki bon ladan. Paske m pa ka ba w manti, si leta te vle fè yon bagay serye, pou valè wout ki gen, pou valè kanal ki gen, w konn sa m di w la, pou valè pwoblèm ti peyi a gen, poukisa yo menm yo pa atake l? Poukisa yo pa atake ak pwòp kòb yo? Poukisa yo pa voye yon gwoup espesyalis nan kote ki pi mal yo? Apre yo vin la, gon ti pon Kafou Vye pou ki kraze. Wè oblije vire tèt machin yo pase pa Wanament yo vin la. Poukisa yo pa fè yon etid pou la? Epi se la, la, kote dyaspora prèske ban nou libète nou la, kote dyaspora prèske selebre ansanm ak pèp la. Ki non, wi ban nou libète, prèske paske kanal la poko fini. Ebyen jounen jodi a, nou wè nèg yo vle vini pou yo vin tounen chouchou. Mwen m pa ka ba w manti, wè nou ti jèn nou pa bò isi yo, nou reziye nou, wè sa m di w la. Depi se pou sa k bon nan peyi a nou reziye nou, paske se sa ki mete n ap soufri konsa. Èske w wè sa m di w la? Se sa k mete n ap soufri konsa. Paske Leta ayisyen pa gon bon rèv pou nou. Wè sa m di w la? Yo pa gon vizyon pou nou vre. Ebyen ok mèsi Chodèy e te kontan gen w devan kamera. Alèz.